Mesdames et messieurs, bonsoir. Nou live avèk yon envite jodi a, Meme. Ah, jodi a, Jwe pou konnen ap gon lòt, yon lòt, se yon emisyon an eksklizivite n ap fè. Nou gen kèk kesyon e nou pral poze, jan m di nou an, se yon emisyon an eksklizivite. Nou gen tout kesyon yo prepare deja e n ap tann piblik la pou rele. Pa bliye, premye bagay pou fè, se share live la avèk zanmi, avèk tout timoun ki enterese avèk jwèt sa. Jodi a nou pral mete yon sijè pou diskite. On moun ou ka rele pou fè ide w pase. Donk nou gen telefòn yo la, nou live, nou fè moun yo konnen. Donk, sa k fè se yon emisyon an eksklizivite, se paske petèt se va dènye nou fè, paske sponsor a deside fèmen li, paske li, kòman m te ka di, exposure, ok, sa nou te atann de jwèt la, ok, li pa rive jwenn li, e vrèman vre, e jiska prezan, òganizasyon an pa jwenn sa l t ap tann de jwèt la. Donk, nou pral kreye yon lòt estrateji pou rive sou moun yo, pou fè yon lòt bagay. E jodi a nou genyen Meme avè nou. Meme, byenvni nan emisyon nou, Jwe pou konnen. E nou genyen, n ap tann moun yo rele. E nou pral gon emisyon espesyal, e Meme se yon espesyalis nan sa yo, e Meme se yon filozòf de pwofesyon, e nou ka di, li gen kèk ti kesyon, ok, e ke moun yo pèdi nan sans reyalite, e nan vi reyèl la, e ke yo rete bouche bare nan yon pakèt bagay. Nou pral diskite de bagay sa yo, men se byen avan, aprè nan petèt yon lòt emisyon, e nou fè nou pa de, e nou fè nou konnen envite a. Envite sa pral fè plizyè emisyon avè nou. Jwèt la live, nou pral, n ap pran yon ti poz kounya pou fè tout moun konnen premye bagay pou yo fè, e sitou lòt zanmi yo, se fè an sòt ke nou pataje jwèt la epi pou lòt moun ka okouran. Lòt, ann fè sa talè. Talè wi, Meme, m ap vini. N ap fè yon ti pataj, paske nou toujou fè yon 2, 3 minit anvan nou pataje l avèk lòt zanmi yo pou mete yo okouran ke jwèt la live. N ap fè pataj la. Ok. Ok. Nou prèske fin pataje. Ekskize m, mezanmi, nou konnen se prensip jwèt la, nou toujou pataje l avèk tout lòt zanmi anvan nou kòmanse, epi pou moun kòmanse. Nico, sa k pase? Ou anfòm? Sa fè lontan. E se yon emisyon an eksklizivite jodi a pou anonse nou ke se petèt dènye emisyon nou fè, se petèt dènye jiska prezan, e pou Jwe pou konnen, nou pral vini avèk yon lòt estrateji, paske estrateji sa petèt li pa ase konvenkan pou jèn yo pou yo pran pa de bagay sa. Donk, nou deside fè de panèl ki ouvè avèk tout moun, kote moun nan ka bay sa l panse e tou sa. E nou genyen kèk lòt, nou genyen nimewo nou ke tout moun konnen ki ekri anba pòs la, ki se 509 40 84 57 56. Ou ka rele pou patisipe nan jwèt la. E jodi a, mwen di sa, se yon emisyon an eksklizivite. Ah, ok. Fòk mwen al pran kaye a. E kaye a, fè yon ti rete live avèk moun yo. Meme, salye yo. Salye moun yo. Wi. Plus, tout moun sa k ap gade a. M salye nou. Mwen se Meme. Bon, kèk fwa m pral patisipe avèk Junior nan live. M pral tante reflechi kèk nosyon nan vi a. Epi, n ap gade pou nou wè. Wè. Se tout kesyon, se kèlkeswa kesyon ki gen rapò. Nou genyen lis ganyan yo. Fòk mwen fè moun yo konnen. Ok, m chita la, m gen lis ganyan yo, m pa t genyen l avè mwen, mwen genyen Serge ki live la. E jodi a se yon emisyon an eksklizivite. Ki nouvo moun sa? Nouvo moun sa se yon panelis nou gen avè nou. Li pral avè nou. Anfòm, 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 anfòm. Li pral avè nou pou nou fè de seri de panèl kounya. Paske òganizasyon an deside pou fèmen jwèt la petèt estrateji sa a pa mache. Lè m di l pa mache a, sa vle di... Oh, sa vle di, nou bezwen atire plis moun nan sa k ap fèt yo, epi nou bezwen plis mesaj pase. E se byen petèt bon, e pou jwèt la, li ka fè yon lòt, jwèt la bon, men li pa vrèman atenn, rive sou moun yo, e sa egzakteman nou vle fè. Kisa nou vle fè? Nou vle distribiye de mesaj ase konvenkan pou ede moun yo retire yo nan betiz, nan betiz ke yo ye a. Ki betiz? Alò tout moun fè betiz, men betiz nan yon limit. Betiz nan yon limit. Lè w fè betiz nan yon limit ekstrèm, ou vin danjere. Ou vin danjere. Donk gen de seri de bagay tankou avan yè, nou te pran yon sijè. E mèsi, mèsi, sa se Serge ki di m byen akonpanye. Avan yè nou te pran yon sijè, nou te pale de diferans nan sosyete nou an, nou genyen moun ki pa aksepte moun avèk diferans. Ki pa aksepte moun a diferans. Pa egzanp, yon katolik, nou t ap pale de sa, yon katolik, si pa aza li gen yon fi ki se yon vodouyizan, si yon gason katolik li gen yon fi vodouyizan, sa konn fè non sèlman fanmi l pa aksepte moun nan, yo bay pwoblèm jiskaske yo kraze relasyon moun yo. Oubyen lòt bagay ankò, ann di ou nan yon, ou deside jwenn yon opòtinite, ou pa vle antre nan biznis avèk yon moun ki vodouyizan, oubyen yon moun ki katolik, oubyen yon moun ki PHTK, oubyen yon moun ki Lavalas, tou senpleman, e nou pa aksepte diferans. E diferans, ap toujou gen sa nan kèlkeswa sosyete ou ale a, nou te diskite de bagay sa yo, kèlkeswa sosyete ou ale, w ap toujou jwenn yon moun ki diferan de ou, ki pa gen menm konviksyon avè w, ki pa gen menm ideyoloji avè w, ki pa pataje menm santiman avè w, donk ou oblije aksepte l. Paske, kèlkeswa jan sa, imajine w, si Bondye pa t pran plezi nan diferans, li pa t ap fè tout moun diferan fòm, diferan wotè, diferan koulè, diferan nasyonalite, ann pa di nasyonalite, paske tout bagay sa yo se konvansyon, se nou menm ki kreye yo. Li kreye diferans paske li pran gou ladan l, men malerezman nou menm nou pa tèlman ko aprivwaze pou sa. Pa, ala, e pa, m pa di nou tout, m pa di nou tout, men gen anpil nan nou ki pa aksepte diferans, ki pa aksepte diferans. Men li vrèman difisil paske fò moun nan, premyèman, fòk li aksepte tèt li. Se sa k fè diferans lan nou pa aksepte l paske menm pwòp tèt nou, nou gen dwa pa konnen l. Nou pa vrèman pran tan pou nou konn kiyès nou ye, pou nou wè kiyès lòt la ye. Nou jis ale nan sans komen an. Lè m di sans komen, m pa di kòmsi se yon bagay, men se bagay ki pi fasil la, kòmsi se sa sosyete a li oryante, tout moun fè menm bagay la, nou di, a, depi moun nan, pa egzanp, kounye a gen yon stil de rasis k ap fèt, oubyen si se pa rasis, se yon prejije pou azyatik, avèk viris la ki lage a, yo di nan Chin, epi bon, kounye a depi yon moun wè yon moun je chire, li gen yon pwoblèm avè l. Li gen yon pwoblèm. Se jis, se paske nou pa konn tèt nou, nou pa konn si gen moun tou ki gen dwa ne sou tè kote li a, l gen dwa pa menm janm al Lachin, men. Li jis gen zye chire a epi ou menm ou kritike l, ou bay, ou pa. Lòt bagay ankò m te vle atire atansyon nou pou moun ki gen prejije, sitou ayisyen, nou mal plase pou nou ta fè, pou nou ta gen e prejije sa yo oubyen rasis sa yo anvè moun sa yo paske il était une fois e nou konnen ke yo te di sida se ayisyen ki bay li, yo fè yon pakèt tan, ou konprann, fòk nou mete tèt nou nan plas moun sa yo e pou nou konnen kisa yo santi. Ou konprann? Mete tèt ou nan plas moun sa yo epi pou di ok dakò kisa moun sa yo ap travèse depi moun nan wè w pa egzanp e ou menm on nwa nan on peyi blan lè w rive ou santi moun nan nan on ti soulye l. Se menm jan kounye a aziyatik yo lè yo rive on kote yo santi yo nan ti soulye yo paske yo gon pakèt bagay e yo gon pakèt moun ki imedyatman yo wè on je chire yo di e se chinwa e tout je chire pa chinwa tout je chire. Se difisil. Pou detekte ki peyi e menm jan avèk nwa a tou, nou menm kòm karibeyen, yo pran nou pou afriken defwa. Egzakteman, lè w rive yon kote. Se jis nwa ou nwa yo. Egzakteman, lè w rive yon kote, ou menm kòm karibeyen, yo di, oh dakò, e ki pati, nan ki pati an Afrik la w sòti? Ou di Ayiti, moun nan pa ka idantifye jewografikman ki kote w sòti. Egzakteman. Li jis wè nwa, li di se afriken. Donk, e, donk, e nou te pale de sa pou nou aksepte diferans, paske diferans, kèlkeswa jan sa ye, nou kondane pou nou viv avè l, nou kondane pou nou wè diferans pou tout, e, pou tout vi w, paske w se moun, e m di w sa, mwen repete w li, Bondye li menm li pran plezi l nan diferans, paske si l pa t pran plezi l nan diferans, li pa t ap kreye tout, a, Tout wotè, tout moun sa yo w ap wè wo, kout, ba, gwo, piti, mens, e menm nan konpòtman, menm marasa, jan nou di l la, marasa pa menm. Egzakteman. Moun nan fèt, yo sanble, men yo pa menm, yo pa gen menm gou dèfwa. Li difisil. E menm lè yo ta sipè idantik, men fò n pa bliye, yo genyen sa yo rele Si pou moun ki espirityèl yo, yo gen 2 nanm ki diferan, yo pa gen menm nanm pou yo 2 a. Ou konprann? Yo gen, yo, yo gen, yo chak gen lespri yo, yo chak gen, gen, gen sa yo ka renmen, yo chak gen dwa. Sa ka rive yon, yon 2 marasa, yo renmen menm bagay. Wi, men li pap total 100 pou 100. Li pap 100 pou 100, donk ap toujou gen yon diferans. Enben, egzakteman. E se sa vrèman m di w, se youn nan pi gwo pwoblèm e sosyete. Malerezman, pa gen okenn edikasyon an Ayiti ki fèt sou sou baz aksepte diferans, aksepte lòt la jan l ye a, aksepte aksepte lòt ideyoloji politik la, san ou pa antre ladan l. Mwen pa di yon moun si w pa renmen vodouyizan pou w antre nan vodouyizan. Ok ou gen dwa kretyen, lòt la vodouyizan, kounye a ou menm, devwa w se konvenk lòt la pou l vin bò pa w la. Se konvenk li. Men nòmalman, nou toujou panse konvenk yon moun se bat avèk moun nan oubyen se jis m ap ba l yon ekip opinyon, ekip fraz ki pa bay. Gen de, le pli souvan konvenk yon moun se fason w ap viv la. Egzakteman. M gen dwa zanmi w, men jan w wè m viv la, le pli souvan anpil moun depi yo tande evanjelizasyon yo panse lè w pral evanjelize yon moun se jis wi Bondye ap vini konvèti, e pa sa. Moun nan pa enterese a pawòl la. Moun nan plis enterese avèk jan w ap viv. Dayè, evanjelizasyon pa fèt avèk vant a grangou. Ou pa ka pale, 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 ou pa janm moutre moun nan anyen. Mwen menm, le pli souvan, m prefere yon moun vin bay evanjelizasyon avèk fason li reyaji, fason li viv ak lòt moun. La m ap wè sa w di m nan li posib. Ou di m Bondye renmen tout moun, lè m gade w, m wè w renmen moun. Ou wè gen diferans. M wè ou apresye sa w sa yon lòt moun fè. M wè ou pran tan w pou wè yon moun nan lari a l ap mande, ou mande l kisa k genyen. Ou di l, m pa gen anpil non men m ka pataje sa m genyen avè w. La, m wè w ap evanjelize. Men evanjelizasyon pou mwen e pa nèk pran bib la mete l anba bra w oubyen pran bib la kenbe l nan yon valiz. Epi de pòt an pòt ap di moun nan ok w ap reti an giz pou retire peche sou moun nan e ogmante w ap ogmante peche sou moun nan. Bondye di sesi, Bondye di sela, Bondye di sela, bon ou menm kisa w fè pou sa? Kijan ou menm ou aprann moun nan fè mye? Lòt bagay ankò, lòt aspè m panse, bon sa m ap pale de li la a, se pa yon aspè ke E m ap pale pou mwen. M toujou di nou sa, m ap pale pou mwen, m p ap pale pou okenn doktrin, m p ap pale pou okenn filozofi, ke ap ann pale pou mwen. M panse ke youn nan fason, youn nan, egzakteman, m pale pou mwen paske m se yon moun aparantyè, e, kòman m ta ka di, e, Lafontaine ka konprann yon bagay ou pa konprann li menm jan. Ou konprann? Chak moun gen dwa konprann yon bagay ou pa konprann li menm jan. Sa m ap fè, m ap pale pou tèt mwen. M ap eksplike, m ap konprann ke kòmsi ou gen dwa pou vrèman vre antre nan ide viv ansanm, ok, ide aksepte lòt la diferan, se ofri lòt moun ki akote w la yon imaj kote li di sa se yon modèl. Sa se yon egzanp pou moun bay nan sosyete. M ta renmen vin menm jan a moun sa. Sa, wi, egzakteman. Sa se yon bagay, se yon bagay ki diferan, ki pote yon lòt atou, ki pote yon lòt touch nan sosyete kote moun nan ap viv la. Imajine w, nou pa gen limit, nou pa gen limit. Pa egzanp, nan tout sosyete gen limit. Tout sosyete gen limit, gen bagay ou wè, ou konnen imedyatman depi e nan tèl sosyete ou ye oubyen tèl kote ou ye, gen bagay ki pa ka fèt. Men nou menm, kòmsi nou viv san limit, a tèl pwen, kote gen de bagay yon moun ou pa ta ka imajine, epi yo fèt. Kòman sa sa fè fèt? Sa vle di nou pa gen limit, nou pa gen fren. Nou pa gen fren, nou pa aksepte tou senpleman. Poutèt poukisa? Paske dèfwa se diferans lòt yo. Se lè se pa se politik, se relijyon, lè se pa relijyon ki pouse nou a bou, se yon lòt bagay. Men li vrèman, vrèman, vrèman difisil pou kilti pa nou an. Sa k fè m di kilti pa nou an, paske se Ayisyen m ye, m konn kilti la tou. M gen dwa pa konnen l 100 pou 100, paske pa janm gon moun ki konn kilti li 100 pou 100. Men nan pousantaj m konn kilti nou an, li fè nou yon fason ke menm nou pa konn kilti nou ankò. Nou jis, w ap wè moun nan, lè l di w li se Ayisyen, li pa konnen vrèman kisa ki, e pa mete wo non, men nou pa konn relijyon, nou pa konn kilti la ki gen relijyon. Nou gen yon moun ki rele la, eskize nou, n ap pran yon moun, n ap pran yon moun. Alo? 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 Wi, jodi a se yon emisyon an eksklizivite. E se kiyès ki rele? Serge. Ok, Serge. Jodi a se yon emisyon an eksklizivite kote nou gen yon panelis avè nou, nou gen se Meme, ki gen ti non li, se Mathilde, ok? N ap pale de diferans, e jan nou te pale a ankò yon fwa, nou vle pou moun yo konprann ke aksepte diferans. Bon, si w gen yon bagay pou di, e ou gen yon bagay ou vle pataje avèk moun k ap gade w la, Serge, ou byenveni. M ta renmen ke, bon, prensipalman, m salye nou, se yon nouvèl veni nan jwèt la, men ke mwen retounen avèk yon sijè ki ekstrèmeman enpòtan, men ki tabou tou nan sosyete a, pa sèlman jodi a, men depi lè lantikite. Pwoblèm de diferans ke yonn pa vle aksepte de lòt la, li se yon pwoblèm de tolerans, e ke chak moun entoleran nan nivo pa yo, nan sans pa yo, nan epòk pa yo, ak sivilizasyon pa yo, ouzomwens ke nan mikwo kilti ke yo devlope, swa nan fanmi, nan katye, nan oubyen nan peyi kote ke yo ye. E se menm pwoblèm de non-akseptasyon de diferans sa a ki vin mete tout kalite pwoblèm ki genyen nan mond lan. Li kòmanse pa le problème de la propriété, paske si tout moun li pa vle lòt la gen plis pase l, si lòt la gen 100 kawo de tè li vle fò l gen 100 tou. Ki pral vin pase pa la relijyon, si mwen islam fòk ou pran islam, si m kretyen fòk ou pran kretyen, si m advantis fòk ou pran advantis, si m batis fòk ou pran batis. Sèl fason ke pou nou regle sa, li son depasman de swa ke pou nou fè de nou. Se sa k fè ke o kòmansman, lè Meme te di ke youn nan pi gwo pwoblèm ki fè ke nou pa vle aksepte diferans lakay yonn lòt, se paske yonn moun nan pèsonèlman ke l pa konnen tèt li. Egzakteman. Nou pa gen okenn kilti, okenn edikasyon ki pou montre nou vrèman vre kòman pou nou konn tèt nou trè byen pou nou ka aksepte lòt yo. Kontinye. Men, m pa menm di kaziman enposib. Li totalman enposib pou m tolere w, paske pou m tolere w fò m konnen w. Men ke si pou m konnen w, fò m konnen m dabò, paske sa m pral chèche konnen de ou a, fò m konnen l de mwen dabò. Enben, si m pa ka konnen m, pa panse ke m pral konnen. E moun yo souvan pa ap chèche konnen yo, men yo toujou ap chèche yon lòt moun. Chèche yon modèl yon lòt moun, chèche yon etid yon lòt moun, chèche yon lòt moun fè pou yo fè. Kounye a, finalman, imitasyon an, lè ke m pa ka imite Junior Serrano nan sa l ap fè a, nan jan l ap fè l la, mwen menm pou m vin Junior Serrano, sa ki pral vin fè m egoyis, sa ki pral vin fè ke m gen rayisans, sa pral vin fè menm pouse rayisans pral vin fè ke m detwi. La li kaziman, gen de moun menm ki kapab menm wè sa w ap fè a ke yo pa ka fè l, menm live la ou pa vle pataje, menm live la ou pa vle gade, menm paj la ou pa vle jere. Ban m apiye sa w di a, ban m apiye sa w di a, paske dènyèman mwen resevwa 2, mwen resevwa 2 menas, 2 menas, poukisa? Paske tou senpleman m pa live. Gen 2 bagay pou moun konnen. E moun nan ekri m li di m konsa, oh e ou te di e ou ta sipoze live jodi a. Mwen di non, m gen egzijans m pa live. E yo si w pa ka si w pa ka kriye pa fè grimas. M pa dwe w, m pa manman w, m pa papa w, ou pa konprann. M pa oblije, m pa oblije. Kòmsi nou gen yon nou gen yon santiman kòmsi si nou depi nou pa konprann yon bagay fòk nou kraze l. Nou, yo pa aprann nou sa, kòmsi nou gon, m pa konprann, nou gon lòt, nou soti sou yon lòt planèt. Men se pa pou mal mwen vle, mwen vini a sijè sa. Mwen jis vle pou omwen le peu ke nou ka, ke, ki gen lakay nou kòm moun, pou nou konsyan de eta nou epi pou nou aksepte yon lòt jan l ye a. Paske m panse, m panse diferans, mwen di l sa ankò, m redi l, ap toujou gen diferans nan kèlkeswa sosyete a. E kèlkeswa kote w rive, w ap toujou jwenn yon moun ki pi nwa, ki pi klè, ki pi blan, ki pi wo, ki pi kout, ki pi konnen, ki pi, ki pi sòt, an n di pa, kòm pa gen moun sòt, ki pi pa konnen, ki, ki, ki yon ti jan ki diferan. Fòk gen diferans. Ki se yon lòt moun. Kèlkepa, ou menm avèk Meme ki chita la a, nou diferan. Meme genyen yon chemizye ble sou li, ou menm ou genyen yon gri. Meme genyen cheve, ou menm se broyaj. M san cheve? Men pratikman, tout sa se sont des éléments. Ou pa konprann. Non men, yo pa konprann bagay sa. Yo pa konprann ke diferans. Diferans se yon bagay ki natirèl, fòk li diferan, ou pa ka jwenn yon bagay ki idantik. Donk, se youn nan lòt bagay ankò, tankou nou aprann, yo aprann nou rayisab depi nou tou piti. Non sèlman nou renmen imite, e lè n ap imite, nou imite mal. Nou imite mal. Tankou ou pa konn wè, imedyatman ou fè yon bagay k ap mache, w ap wè tout lòt al fè l. Men se sa fè ke. Tout lòt al fè l, men yo fè l mal. Yo fè l mal, men yo pa, si yo fè l, yo, kòm te ka di, yo ranje, yo chèche erè ou fè. Kreyativite nan sa yo fè a. Yo kreye kreyativite nan sa w fè a. Se pa ta pou pwoblèm. Men yo fè l jis pou imite. E yo imite mal. Exactement. Non, se dèfwa ou konn wè. Si w al andeyò, ou al nan yon mache. Wi, ou mèt kontinye. Suppose un modèle. Exactement. Men finalman, se pa modèl la pou m wè pou m al fè pa m nan, men fò m te gen nan tèt mwen deja ke pou m fè, fò m konnen deja pou m fè l, epi ke m pral vin pran yon modèl ke m ka plis pèfeksyone nan sa ke m pral fè a. Ok. M pa konn si w konn al nan mache. Men se pa sèlman. Èske w konn al nan mache andeyò pou w wè tout moun ap vann menm bagay la? Lè w bezwen yon bagay ou poko ka jwenn li. Exactement. Mwen m se nèg andeyò m ye. Mwen menm tou se moun andeyò. W ale tout moun vann sik, tout moun vann sèl, tout moun vann diri, ou pa ka jwenn sa w bezwen an. Paske tout moun vle fè menm bagay. Pandansetan, Lè yo vin, lè nou vin nan menm bagay la, nou vin kreye friksyon antre nou san nou pa rann nou kont. Ou pa oblije imite yon moun. Ou ka fè yon lòt bagay, ou ka fè yon lòt bagay. Lòt la ap vann sik, ou menm ou degaje w vann farin. Ou konprann? M gen lide fè biznis. M konnen sa yo rele fè biznis. Kounye a la, mwen menm ki bezwen pèfeksyone, m al gade kòman Serrano fè biznis pa l la, kòman l fè l mache. Pou m wè ke mwen menm ki teknik ke m ka anplwaye pou fè mache. M te di sa nan yon live. M te di sa nan yon live e Serge. Sa Serrano fè a san m pa konnen li epi ke mwen menm pou m al fè. M te di sa nan yon live e m ap repete l ankò pou moun k ap gade yo. Lè w wè yon moun reyisi oubyen li fè yon bagay ki byen, si w vle fè l mande moun nan kòman l fè. Nou menm nou kite ògèy bare nou. Ògèy bare nou nan pandan se tan nou pa aksepte. Ou konprann? Nou kite ògèy bare nou, nou pa ka mande, nou wont, epi nou jis al fè. Epi se lè sa ke nou kase tout dan nou. Ah, nou kase tout dan nou. Antouka, an nou retounen nan sijè a. Sijè a se aksepte diferans, aksepte diferans nan sans, nan sans nou t ap pale nou ke kèlkeswa kote w rive w ap toujou jwenn yon moun diferan, e kòm m te ka di, e m pa pral fè politik, ni m pa gen okenn ide, kèlkeswa ideyoloji politik yon moun, ou ka toujou zanmi l, kèlkeswa relijyon yon moun, ou ka toujou zanmi l. Si kounye a la ou vle, ou vle moun nan, ou vle pou repann e ide pa w, e stil pa w, e fason pa w, ou ka toujou konvenk moun nan nan jan w ap viv. Pa egzanp, poukisa k fè moun yo toujou di ke e boudis yo, ann di mwàn yo, yo se modèl? Paske yo gon antren de vi, yo chanje, yo ranje, ou wè kòmsi gon bagay ki atire lòt moun ki di, bon, e sa, e m ta renmen menm jan a, m ta renmen fè menm jan avèk moun sa yo, ki yon ti jan difisil, paske prensip avèk e diferans dèfwa li konn difisil, yon bagay gen dwa fasil pou ou, li pa fasil pou mwen, ou konprann, men li ka toujou, ou ka toujou fè atire yon moun nan ide w, nan ideyoloji w, san ou pa oblije se bat ou bat li, san ou pa oblije se joure w joure l pou di w e vodouyizan w ye, e bagay sal w ap fè se malfèktè w ye, ou konprann, ou pa oblije di moun nan sa, ou ka di moun nan a monchè, men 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 tèl bagay ki gen nan pa m nan, moun nan li menm la jije, li fèt a lib abit li, li gen dwa jije epi l di bon e ann ale nan tèl bò paske tèl bò sa pi bon paske ban m eksplike w, pou mwen menm, sa se daprè mwen menm ankò wi, yon vrè, yon moun, m p ap di kretyen oubyen yon bagay non, yon vrè moun, ok, li ka toujou fè ide l pase san l pa fè vyolans. Men m panse ke se tout moun, se tout moun kapab fè ide l pase. Ki konn fòs li e se moun ki konn feblès li. Yonn nan pi gwo pwoblèm tout sèk relijye ki genyen nan mond lan, oubyen tout relijyon yo, anndan relijyon yo chaje de sèk relijye tou, yonn nan bagay ki fè se feblès sèlman yo genyen, se paske yo pa konnen grenn vèsè yo pran le pli souvan pou yo fè baz doktrinal yo an, se li menm tou ki fè feblès yo. Finalman, yonn pa vle aksepte feblès yo, tout ap tire sou kòd la ke se yo menm ki pi bon. E se la ke nou pral vin wè yon pakèt gwo pastè, yon pakèt gwo kretyen, pa gen kriz, pa kòve ke n ap fè paske tout moun di kote yo ye a se li ki pi bon, e se nou, e se lòt ki pou vin jwenn yo, men yo menm yo pa ka jwenn yo. Egzakteman. Mwen menm, m toujou panse sa. M panse verite absoli pa sou tè a. Verite absoli, sitou avèk pil ti relijyon oubyen pil ti sèk, pil ti ideyoloji. Paske lè w gade an Ayiti la, tèlman gen pati politik wa sezi, tèlman gen relijyon wa sezi, tèlman gen diferans. E pa relijyon non, tèlman w gen tanp, ou gen legliz ki konstwi, ou pa konn pou kouman gen Pou kiyès y ap travay, ki objektif. E peyi a pa ka avanse. Si nou tout kwè nan Bondye, si nou tout di konsa se byen an ap fè, kouman fè peyi a pa ka avanse si n gen tout legliz sa yo anndan peyi a? Donk e se sa, genlè e apèl la koupe pou e sitwayen an k ap pale a. Donk e Li vrèman difisil. Wi, li difisil. Donk m panse ke nan yon sans e ou ka toujou aksepte yon lòt a diferans li. Wi. E men Pou otan, ou ofri yon modèl, yon imaj de pati pa w la. Ou defann konviksyon w, ou defann ideyoloji w nan fason w ye, nan fason w aji, nan fason w ap viv a lòt moun. Fè yon deba avèk yon moun pa vle di w bat avèk moun nan, men nou menm la majorite dè fwa nou pa konn fè deba, nou pa konn diskite, se plis batay nou vle bat avèk moun nan pou nou antre nan kràn moun nan sa nou vle a. Se sa k pi difisil nan diskisyon. Bon, nou pa, nou ekri diskisyon, men dèfwa li pa rive yon diskisyon vrèman. Li plis yon batay n ap fè avèk moun nan. Moun nan make avè w pou l fè, pou l ba w relijyon an oubyen pou l evanjelize w. Li pa vrèman vin evanjelize w, sitou l ap ensilte w nan rasin ou, l ensilte w nan jan w ye, epi li vle panse se lè sa l ap ba w sa ki bon an. M pa kwè l konsa. Egzakteman. E youn nan bagay lè pandan w di sa m pral mete yon aksan sou bagay sa a nan ensilte a. E ou konn wè de seri de moun ki vin lakay ou, ok, yo vin preche w. Bon, byen antandi mwen menm yo vini sa souvan. Epi moun nan ap di w, e moun nan mande w kisa w ye, epi w di l ok dakò, swa w di l ou kretyen, swa w di l ou se tèl bagay, epi moun nan pa egzanp, ann di moun nan se yon temwen de Jewova oubyen moun nan se yon lòt bagay, epi l di w non, men sa k fè, e li kòmanse imedyatman, san li pa konnen w, li pa konn pou ki rezon, li kòmanse imedyatman ba w pou ki rezon e kote w ye a pa bon. Li kòmanse ba w imedyatman pou ki rezon kote w ye a pa bon, epi li gentan kòmanse eksplike w, ap di w men fay ki gen nan pa w la, men fay ki gen nan pa w la, ou konprann? Sa pa anyen ladan l. Men fò nou tout konnen ke yon moun li gen lib abit li, ok? Ou ka toujou di l men sa, men sa ki genyen, men w pa ka fòse moun nan. Chak lè moun nan vini, li vini a menm pawòl yo, li vini a menm bagay yo a tèl pwen kounye a di w konsa kon, e li di w sa kategorikman lè w deside pa vle chanje, li di w kote w ye a pa bon e pa l la pi bon. Li di w sa kategorikman. Poukisa la? Fò nou manyen aksepte yon lòt avèk lòt la ka toujou, m ka rete bò kote yon kay yon vodouyizan, m ka rete bò kote yon kay yon pantkotis, sa pa anyen, nou tou de, nou tout se moun. Lòt la, li gen konviksyon politik li, li phtk oubyen l Lavalas oubyen l Fusion, kèlkeswa kote moun nan ye a, m ka zanmi l, m ka fè nenpòt bagay avè l. San m pa gen anyen ki pral mete m an diskisyon, sa vle di paske moun nan diferan de mwen, li gen yon diferant apwòch, pou m nan rale zam, pou m nan fè makak, e al detwi moun. E ou konn sa k di a, sè ke sa nou pa rann nou kont, dega ke nou koze yo, dega ke nou koze yo, Nou fè yo pou yon moun moun nan pa menm konnen nou menm. Nou fè yo pou yon moun nou pa menm konnen nou menm. Anpil nan doktrin ke n ap defann yo, se de doktrin ki kreye. Men dèfwa tou. Ou pa konprann. Men dèfwa tou, moun nan defann yon doktrin ke li menm li pa aplike vrèman. Li genyen l sèlman nan bouch oubyen nan tèt li. Li pa vrèman pratike. Li jis kenbe l nan tèt li, ok, wouj se wouj, se wouj pou l ye. Epi men li menm li pa janm pentire kay li an wouj. Ki sa k fè sa? Egzakteman. Li pa fè yon pratik epi lè fini li vle pou sa l di a, sa yo mete nan tèt li a e li k bon, men li menm li pa pratike l. Li vrèman difisil pou ou menm pou konprann. E sa k fè moun nan p ap janm ka konprann tèt li, li vin tounen yon ti maryonèt. Egzakteman. Dèyè yon filozofi li pa menm konnen, li pa menm konnen, li pa aplike, li pa ka aplike, li pa janm aplike. Li pa janm konnen. Donk, mezanmi moun k ap gade, ok, silvouplè, nou envite nou aksepte diferans. Se sa ki pi enpòtan pou nou. E mwen pa voye moun, pesonn moun al fè sa ki pa anndan w. E ou pantkotis, advantis pa ideyoloji w, li pa konviksyon w pa al ladan l. Ou ka rete aksepte, sa se ou menm. Ou konprann? Men ou pa dwe pa aksepte yon lòt a diferans li, ok, avèk tout imilite ou ka eseye konvenk moun nan pou l vin nan bò pa w la, men ou pa gen okenn otorizasyon pou w fè ni vyolans vèbal, ni fizik, ni sou kèlkeswa fòm li ye a. E ou sipoze viv a moun nan nòmalman, paske se yon moun li ye, yon moun rete yon moun. Ann aksepte diferans. Paske youn nan bagay ki fè peyi nou ap soufri kounya la, se diferans. Lòt la phtk, lòt la lavalas, youn pa vle wè lòt, yo pa janm zanmi. Ou konprann? Yo pa janm zanmi, epi jiskaske yo kreye, lòt la fè barikad devan pòt la, epi jiskaske yon lòt inosan l menm, ki pa gen, ki pa pataje okenn ideyoloji avè nou, nou touye l. Nou touye l. Pou ki rezon? Se pou nou manyen aksepte diferans. Aksepte diferans paske yon moun ka diferan. Vrèman, men byen ke moun nan pral merite yon ekip nivo pou li ka aksepte diferans lan, paske gen anpil moun ki panse gen lè se tank moun nan gen laj li aksepte diferans, se pa fòseman sa. Menm jan pou yon moun konn tèt li, se pa fòseman m gen 100 tan m konn tèt mwen, epi lòt la gen 40 an li pa konn tèt li. Sa vini avèk eksperyans lavi, avèk kijan mwen menm mwen aksepte eksperyans yo, kijan mwen menm mwen konprann eksperyans mwen fè nan lavi m, epi kijan m fè pou m ede tèt mwen ankò. Paske gen de moun ki bezwen yon èd espirityèl, gen ki plis yon psikològ ka ede yo aprann fè sa. Men gen moun nan tou se eksperyans li fè nan lavi a, li kòmanse wè, a, tèl bagay, tèl bagay, poukisa mwen menm m fè sa, epi bay, e li fè m byen, epi poukisa m pa fè menm sa k fè m byen, poukisa m pa fè l pou lòt la tou. Exact. E oubyen, a, si mwen menm m renmen lè moun di m yon pawòl dirèk, poukisa mwen m pa di lòt la l tou, m kite l tonbe, epi M pa bay l. Konn tèt ou a, li plis yon bagay ki se ou avèk vi a plis. E pa kòmsi laj. Gen moun ki gen 100 tan k aji kon timoun, kon ti bebe. E se youn nan rezon ki fè w wè nèg yo vini avèk ti ekspresyon granmoun yo echwe a, paske li pi difisil pou yon granmoun aksepte nouvo rezonman yo, paske depi yon moun ou pa t konnen l nan ti laj ou, gen de seri de bagay ou pa konnen, fò li pran anpil kouraj pou aksepte, li pran anpil kouraj pou aksepte lè yon tandans, yon nouvèl tandans vini epi pou aksepte l pou l vrèman antre nan ou menm. Pa egzanp, ou ka di yon granmoun kareman pou l aksepte moun a diferans alòske e divalyeris li ye, ou pral di l sa, l ap konprann, l ap pran tan pou l konprann li. L ap pran tan pou l konprann li pou w ta di l e aksepte yon lòt ki pa nan kan Divalye, ki pa nan kan, oubyen ou pran yon lòt granmoun ki te lavalas ou di l e èske l ka konprann e Èske l ka konprann oubyen eseye tolere? M pa di moun pou moun zanmi, ou konprann, men tolere lòt yo, tolerans, tolerans paske nou tout nou pa gen youn nan youn ki pafè. M p ap preche, m pa yon sen, m konnen gen bagay ki pa bon lakay mwen, men m aksepte tout moun a tout defo yo, paske m konnen kèlkeswa moun nan ou gen yon defo. Ou gen yon defo. Si w di w pa gen defo, pa gen sen sou tè a. Non, le plus souvent gen anpil moun ki pran yon akseptasyon kòm tout sa moun nan fè, tout sa moun nan di l bon. E pa sa. E pa sa yo di. M jis gen yon limit mwen respekte avèk ou, mwen di ou ok, si w fè yon bagay ki pa bon tou, mwen ka nan menm moman mwen di w a, sa w fè a la nan limit pa m nan li rive. Wi. Li rive. Wi. On respè li ye tou nan akseptasyon an, fò w gen respè pou lòt la. Nou pa gen sa. Nan respè pa m nan mwen di w ok, pa egzanp, m se yon moun ki samdi m pa travay, mwen di w samdi m pa travay. Sa e limit pa m nan nan sa m genyen lakay mwen an. Ou menm ou di e dimanch w al legliz, m respekte dimanch ou an. M konnen se limit pa w la la ki rive. Se sa k fè mwen menm An akseptasyon pa vle di yon bagay kòmsi moun nan vini l fè sa l vle, l di sa l vle sou ou, li fè sa l vle. Se pa sa k yon akseptasyon. Li plis yon nivo de respè, yon nivo de fason nou viv, de m akeyi w. Paske nan akeyi yon moun, moun nan akeyi w tou. Paske lè m fin akeyi w, Jan m te ap viv nan kay la e pa menm jan l ye ankò. Paske vin gen yon lòt fason k antre. N ap salye moun Pòdepè. Pòdpè, moun Pòdpè, Onore, Onore Pòdpè City, Pòdpè City, n ap salye moun Pòdpè City, epi Serge fè yon, ou pa konn moun sa non, moun Pòdpè City a. Genlè li sanble avèk Onore, Onore Clénèse. Wi. Salitasyon a Onore Clénèse. E Serge di yon bagay la ki se yon bagay ki krisyal. Connais-toi toi-même, c'est le commencement de toute sagesse. Sa, fòk nou konnen l, e depi w konn tèt ou, w ap konnen, w ap konnen, depi w konn tèt ou. Si w konn tèt ou, w ap konn lòt yo. Ki difisil. E pa paske ou pa ap konn tèt ou 100 pou 100, men w ap konn ou Men si w konn tèt ou, si w konn tèt ou yon ti kras, si w konn tèt ou yon ti kras, w ap aksepte, w ap konnen ke, E sa ka rive, e misye lavalas, misye lavalas, ou konprann, m pa voye moun kòmsi, m pa vle moun ap di m kòmsi se defann m ap defann okenn moun. M pa gen enterè nan pesonn moun, dayè m pa gen, m pa gen enterè nan pesonn moun. Sèl sa m ap di, m di ou ka zanmi yon moun, yon, e, Li ta sipoze konsa kote yon vodouyizan marye avèk yon katolik, yon katolik marye avèk yon kretyen, yon kretyen marye avèk yon kèlkeswa moun nan. Se ou menm ki pou konn, ou menm ki pou ta kretyen, si w kretyen vre ou konnen bò pa w la pi bon, bon se ak yon vodouyizan menm pou ta al marye kounye a pou w konvenk li pou l vin nan bò pa w la paske Bondye voye w sou tè a e sove l vin e se yon travay ou vin fè se evanjelizasyon ou vin fè si vrèman vre ou te pran sa a kè ou ta sipoze pran sa kòm yon challenge e pa sa? Ou renmen avèk yon moun pou w konnen ou di ok m pran sa kòm yon defi. Ou pran sa kòm yon defi. Donk e plezante m ap plezante mezanmi. M pa voye pèsonn moun al fè bagay kont konviksyon yo. E men sèl sa m konnen m jis ta renmen pou nou youn aksepte lòt, tolere lòt. E san nou pa fè vyolans, pou nou pa fè bagay kokorat, eskize m ekspresyon an, m oblije di l mo a, pa gen okenn lòt mo m te ka kalifye sa pou w wè on timoun ap pase, li pran bal akoz 2 kokorat k ap goumen, youn ap defann Lavalas, lòt la ap defann phtk, oubyen y ap defann, youn ap goumen ant 2 relijyon, on vodouyizan k ap goumen ak on kretyen, oubyen ankò e. e diferans pou klèb foutbòl. Paske youn renmen Messi, lòt la renmen lòt la brezilyen. Yeah, m panse e sa se yon bagay kòmsi pou nou ta e pran e a kè olye nou rete nan fè rizib, fè makak nan figi moun. E fò m di nou sa, e moun bouke avè nou, yo bouke avè nou nan sans se pa sèl nou menm, nou bouke a tèt nou. Nou bouke a tèt nou. Nou bouke a tèt nou, nou fè bagay lèd twòp. E m ap di nou sa, pa, e youn nan pwoblèm nou genyen, yon grenn moun poko gen konsyans pou di nou lèd. Fòk yon moun pran konsyans pou di, ok, ti mesye nou lèd wi, sa n ap fè yo lèd, ann pran men nou. M pa voye okenn moun al konpare, di lòt bagay ap fèt lòt kote. Ou pa oblije ap pran kòm modèl sa k ap fèt pa bon lòt kote pou di, oh, e pa sèl ann Ayiti sèl bagay ki fèt. Ou deja ap voye move sinyal epi pou gen move bagay k ap fèt nan peyi ou an toujou, ou konprann? Donk, nou gon lòt jan nou ka reflechi, nou gon lòt sinyal nou ka ofri, nou gon lòt imaj nou ka bay nan tolerans, e nan tolerans. Pa egzanp, ban m eksplike nou yon bagay. Mèsi Serge. E ban m eksplike nou yon bagay. Bon, e gen de seri de peyi tankou, e ann di, yon peyi tankou Ostrali. Anpil manifestasyon fèt. Wè, wè, mèsi, mèsi anpil, e Brian. Mèsi. Anpil manifestasyon fèt. Mèsi. Anpil manifestasyon fèt. E se youn nan rezon moun yo bouke a manifestasyon. Men anyen poko janm kraze non lè manifestasyon yo. Men moun yo ap ret nan lari a. Y ap bloke, yo p ap kite w pase. Se pa sèlman manifestasyon, se jis kontrent moun ou bezwen an. Pa egzanp, ou bezwen edikasyon an, fò edikasyon an bon. Brian, chòv la vale teren nèt, moun ki di m chòv la vale teren. N ap kòmanse frape yon kote ke n al jwenn ministè edikasyon an, nou kontrent misye, nou fè l fè yon bagay, nou pa nan kraze brize fè timoun pa al lekòl ditou. E ke timoun nan li menm li vin pa, nou gon lòt fason nou ka fè sa ki ka frape vrèman. Nou gen, se vre fòk nou fèmen anpil bagay, men se pa vrèman fè yon timoun pa ale 3 mwa, 4 mwa lekòl ki pral ede. Se jis ministè la, e nou konnen kiyès ki responsab edikasyon an, epi fòk nou santre l yon kote. N ap jwenn yon kote n santre l kanmenm. E Sandro ou ka toujou rele pou bay, ou ka toujou rele pou bay opinyon w, ok. E nou konnen akseptasyon de lòt se pa yon, se yon pwoblèm mondyal, Césaire. Nou konnen se yon pwoblèm mondyal, li pa sa, li pa de Ayiti sèlman, men pa nou an nan yon nivo ekstrèm. Pa nou an nan yon nivo ekstrèm. Kòman nou konprann ke yon nwa viv nan yon peyi rasis san l pa gen anyen k rive l? Se paske gen yon sètèn tolerans. Kòman fè yon peyi, yon moun ou ka, yon nwa l al nan yon peyi rasis, epi li travay nòmalman, li gen kòb. Se vre ke li sibi de seri de bagay, men gen yon minimòm de tolerans. Nou menm, tolerans nou an, li, nou pa tolere moun menm, menm, menm ki gen diferans opinyon avè nou. Sa se yon lòt bagay m ap, m ap, m ap defann la, Césaire. Mwen konprann, e pwen w lan, se vre se yon pwoblèm mondyal, rasis egziste tout kote, e entolerans egziste tout kote, men pa nou an on ti jan egzajere. Ou konprann? Jis pou pale, se pa kòmsi lè nou di pou moun nan konn tèt li a, nou pa t, bon, nan panse pa m mwen pa t fokis sèlman sou Ayiti, m fokis sou èt imen an. Egzak. Èt imen an, an jeneral, se pa tout moun, li on pousantaj minim ki konn tèt li. Menm nan lòt peyi, pa egzanp, kote m ye a la, m pa kwè m poko frape avèk on moun ki konn tèt li vrèman trè byen. Si m gon 1 pousan ou 2 pousan, m santi ki ka konprann tèt li, men se mwen menm m jis t ap panse an èt imen, m pa t ap panse avèk Ayiti, jis paske se plis Ayisyen ki N ap pale an kreyòl, ki donk, ki fè entèraksyon avèk nou la, li gen dwa tonbe pou pati pa nou an, men m pa kwè vrèman se Ayiti sèlman. Non, se pa Ayiti sèlman. Se èt imen an, la majorite nan nou kòm èt imen, nou pa konn tèt nou. Nou jis reflechi sa nou wè. Lè m di reflechi kòmsi, kòm yon miwa. Sosyete a di nou fòk nou bèl, fòk nou mens, fòk nou gwo oubyen kisa l di nou, nou vle moutre se sa nou ye. M gon moun ki voye yon ond, m gon moun ki voye yon ond sou mwen la. Serge ou voye yon ond sou mwen, ou di mwen tolere ou. Mèsi anpil Serge, mwen tolere ou anpil tou. E ou wè sa, li pap, li pap retire anyen sou mwen si m di w li. Mwen di w li, m tolere w anpil. E m remèsye w, e m se, ou se youn nan jèn gason k ap fè efò pou kreye yon diferans, pou w wè si w te ka retire kèk, e, kòm ti dechè nan lespri w pou w avanse kòm moun, kòm moun, mwen di sa. Mwen tolere w anpil e mèsi pou ond lan w voye sou mwen an, se yon ond pozitif. Sa fè m plezi anpil e mwen menm, ond sa w pataje avè m nan, mwen retounen w li back. Poukisa mwen pale konsa? Paske tou senpleman, e mo w itilize a fè m plezi anpil, tolere. Tolere se yon mo pou nou kòmanse, pou nou kòmanse e mete nan sosyete nou an, pou nou fè lòt yo. Paske se youn nan rezon ki fè tout ying yang sa yo. Imajine w, kòman fè toutan n ap pede chita pale nou pa janm ka jwenn solisyon? Se paske nou pa vrèman vre konn tèt nou jan w di a, nou pa vle konn lòt yo, nou vle se pa nou an ki pou pase. Li pa sipoze konsa. Li pa sipoze konsa. Mèsi anpil Serge e pou mo a. E donk nou pale de diferans jodi a e anpil moun te patisipe. Serge, mèsi pou patisipasyon w. Nou pap rete jodi a e nou pral ale e nou gen yon panelis Meme avè nou. Pou atansyon nou, pou pasyans nou epi pou tolerans nou. N pral kreye de seri de lòt sijè e moun ki gen ki sou jwèt jwe pou konnen silvouplè map ekri nou spesyalman sou gwoup WhatsApp la. Sou gwoup WhatsApp la tout moun ki gen pwen yo banm resite non nou, nou gen Serge ki gen 90 pwen, Polar 45 pwen, alò Polar gen 50 pwen, e Christo 25 pwen, Guicheland 40 pwen, e Renise 25 pwen, Romuald Blanc 10 pwen, Esaü 5 pwen, Césaire ki gen 15 pwen. Ok Césaire e m konnen w la mèsi paske nou tap gade live la timoun jodi a se t yon emisyon spesyal sou diferans ankò yon fwa e nou jije ke se yon bagay pou nou peze sou li jiskaske pou nou fè lòt yo konnen ke ou ka toujou e zanmi avèk yon lòt ki diferan. E pou omwen e nou gon lòt e pou nou reedike tèt nou, pou nou aksepte kèlkeswa moun nan, e jan nou konn di a, e moun andikape yo sitou, nou gon pakèt prejije anvè moun andikape yo, bon m manke bliye moun sa yo, e moun sa yo vrèman vre pou sa m wè n ap fè yo pase Ayiti, menm pou jwèt. On moun pa ta sipoze ap viv bagay sa yo, nou toujou nap fè rizib sou yo, nou ri kokobe a, nou ba yo non, nou stigmatize moun, timoun moun yo, san nou pa menm rann nou kont de mal nou fè moun nan. Imajine w moun nan gon andikap epi w wè l ap pale, ah kokobe k ret anba a wi. Epi moun nan ap pase l tande w ap rele l konsa, poukisa w oblije, ou pa oblije rele l, ou konn non l, ou konprann? Exactement e Bryant exactement li son pwoblèm Ayiti e sak fè map di nou li pa kesyon de se pa kesyon de e Ayiti men nou menm nou pi mal nou pi mal e se byen domaj nou poko janm jwenn yon moun nou poko janm jwenn yon moun ki vrèman konsyan ki pou pale nou de eta nou fòk nou kòmanse se paske tou senpleman nou gon pakèt moun ki pou. Sa l di a vrèman byen paske vrèman vre lè moun nan ap fè nivo sa l moutre l pa aksepte tèt li Brian moun nan moutre l pa aksepte tèt li si li kapab fè tout sa ki ekri a. Egzakteman ou konprann donk e li enperatif pou nou gen anba live la e Nixon Nixon Atis ki se yon jounalis e Radio Signal mèsi paske wap gade live la Nixon e nou konnen w se yon moun ki toujou ap apiye jèn e nou anfòm e Nixon jodi a nou tap pale de diferans e nou konnen e ou se yon jèn ki toujou ap pale bon e ki toujou ap bay edikasyon m envite nou tou pou n al tande Radio Signal FM sou emisyon emisyon misye gon emisyon spesyal li fè pou jèn yo se map raple m non emisyon an talè la men m toujou lè dimanch donk e Jodi a nou tap pale de diferans pou jèn yo manyè aksepte lè yon lòt diferan. M pa voye pesonn moun al antre nan okenn sèk, nan okenn ideyoloji ke ou pa gen konviksyon pou li. Men ou ka toujou aksepte yon lòt. Se sa m di. M redi l ankò pou nou tande byen pou nou pa al e paske m konnen nou bon pou sa, chanje pawòl moun. E lè nou fè l, nou pa fè l Et si on parlait des jeunes, Signal FM, merci Nixon Atis, et si on parlait des jeunes? Exactement, se yon travay konsa Nixon ap fè, e Nixon, felisitasyon ankò yon fwa, se yon jèn ki pran yon pakèt, e, e, yon pakèt, e, rekòmandasyon, yon pakèt, e, kòm te ka di, recognition in English, pou sa misye ap fè, ou konprann, sa k ap fèt Mackenson, pou sa misye ap fè nan, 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 nan sosyete a, sitou avèk jèn yo. Donk, m envite nou pou nou gade, e pou nou tande emisyon sa, Et si on parlait des jeunes, avèk Nixon Artiste. Misye se yon referans li ye nan bann FM nan, nan ti jèn yo. Donk m envite nou, Signal FM, Nixon Artiste, et si on parlait des jeunes, silvouplè timoun, al tande emisyon sa yo paske gen anpil bagay, si nou te prete atansyon avè yo, bagay sa yo pa t ap rive. Nan de seri de ti kilti, ti mœurs nou genyen, nou pa ka kite, oubyen nou pran, ki pa bon, ki fè sosyete a, kounye a se, an nou di l kareman, paske m di nou sa, e mwen menm, m oblije di nou, nou pa gen moun ki gen konsyans ki pou di nou, ki fè se moun ki pa kapab k ap mennen. Ki fè se moun ki pa ta dwe ap mennen k ap mennen. Ki fè se moun ki pa ta dwe ap pale k ap pale. Ki fè se moun k ap, kèlkeswa jan sa ye, nou, se nou ki fè tout bagay sa yo. Donk, egzakteman, egzakteman, e Pòdpè. Donk, e mèsi. E panelis nou genyen avè nou se Bebe. Meme te fè, e te pran sijè a e a kè e kote l te mete yon pawòl ke anpil moun ap pale de li, se e connais-toi toi-même, si w konn tèt ou, w ap aksepte lòt yo. Donk, e medam e mesye, se te yon plezi pou m ankò yon fwa, m avè nou, m p ap rete twòp, m ale, Meme, yon lòt fwa. Yon lòt fwa ankò, mwen swete bagay yo pi byen, n ap vini avèk sijè yo pi byen òganize kwonolojikman, epi avèk ide yo byen stigmatize pou moun yo tande, konprann pi klè, paske pou nou pa vrèman, dèfwa nou antre nan yon diskisyon epi n chanje. Nou, sijè a, non, se te yon emisyon an eksklizivite jodi a. Pou nou pa twò fè sa. Se yon emisyon an eksklizivite jodi a. Pou nou aprann mye konprann, epi omwen sa nou di yo, nou kenbe de twa ide nan sa n ap di yo, epi pou nou wè sa nou ka fè pou pi devan. Mèsi anpil tout moun ki t ap tande yo, Clénèse, mèsi, mèsi lòt moun yo, Serge, epi tout lòt moun yo ke m pa site non yo, men yo trè make jou a. Jou a, ok dakò. Serge, m ap ekri w espesyalman sou WhatsApp, nan WhatsApp jwèt la. E jodi a se te yon emisyon an eksklizivite, medam e mesye. Mèsi anpil. M ale, m pa kenbe nou twòp. E n ap fè yon lòt emisyon konsa ankò avèk yon sijè ki pi enteresan. Pa bliye, objektif sijè sa yo, se pou ede nou pran de seri de konsyans sou. Ou poko patisipe? W ap pa, ok, w ap ou gen pou patisipe. Se pou ede nou pran konsyans sou de seri de ti mœurs ki fin kangrennen sosyete nou an. Tankou aksepte lòt yo jan yo ye a. M pa di aksepte moun k ap fè bagay ki ap nwi sosyete a. Yon vòlè rete yon vòlè, yon asasen rete yon asasen. De moun sa yo, nou konnen kareman se sosyete a y ap nwi. M pa voye nou konsa. Tanpri pou mwen pa chanje pawòl mwen. M konnen nou bon nan sa. E se youn nan defo m si fò n pale de sijè sa. E sijè moun k ap chanje pawòl mwen. Nou, la pwochèn emisyon an se yon emisyon konsa l ap ye. Nou pral pale de moun k ap chanje pawòl moun pou yo ka pase pou pi bon oubyen pou yo ka kraze yon lòt. N ale, nou pa rete. Bon, nou gentan menm antre nan sijè a, paske moun sa e paske li pa kwè nan tèt li. N ale. Donk, nou retounen nan premye sijè a. Li tonbe nan menm sijè nou ankò, paske e paske moun nan pa kwè sa l ka fè, li donk l ap melanje sa. Egzakteman. Moun k ap chanje pawòl moun. La pwochèn sijè a se pawòl sa l ap ye. E mezanmi kenbe la, n ale. Tchaw! M salye fanatik mwen. Fanatik mwen Luce. Oh li gen yon fanatik anba panelis Meme gen fanatik li Luce k anba live la antouka n ale timoun nou pa kenbe Mackenson Louis ap gon lòt emisyon nap fè yo silvouplè swiv paj la pou nou ka konnen kilè nou live tout moun nèt envite sak fè nou bay yon nimewo telefòn pou patisipe ou live ou bay ou di sa w vle sof ke nou pa depi w pa blese. Ou di sa w vle ou di sa nan ki sijè ap trete a ou pale de opinyon sijè paske si w di sa w vle la mwen menm m gen pwoblèm. M fè fot eskize. Paske si moun yo kòmanse di lòt pawòl la l ap ti jan nwizib. W ap di yon bagay ki gen rapò a sijè a e ki pa nwi moun tou paske nou pa bezwen moun k ap vin di betiz paske si e pou betiz e ayisyen nou ye nou konn betiz men nou p ap di betiz ok. N ale. N ale. Mèsi a moun ki t ap ki te pote, ki te ranje, fè tout e fikse bagay tab yo pou nou. E nou gen Mimin. E mèsi ankò yon fwa Meme. Bye bye. Ciao. Ciao.